Alexa, play some Haitian konpa. Playing Haitian music on Amazon Music. Yeah, Belts, AC, freezing it up, what, yeah, yeah. Bonjou, bonswa tout zanmi, tout fanmi, se zanmi w Dalou. Jodi an mwen retounen avèk yon lòt videyo pou mwen vin montre w kòman mwen dekore yon lòt twalèt mwen gen lakay mwen. Twalèt sa itilize pli souvan lè mwen gen moun ki vin dòmi, vin rete lakay mwen pou yon bon ti tan. So, se sa nou rele guest bathroom. Men dekorasyon yo ka itilize pou yon master bathroom tou. So zanmi mwen yo, si se premye fwa nou vin nan chanèl lan, map di nou byenveni. Si nou renmen dekorasyon kay, silteplè pa ale san ou pa abòne. Abòne, epi peze ti klòch anlè an pou yo ka fè w konnen chak lè mwen mete yon videyo pou ou pa rate anyen. Pou tout moun ki abitye vini nan chanèl lan deja, ki deja abòne, ki ekri kòmantè, epi ki pataje videyo m yo, mwen di nou yon gwo gwo mèsi. Silteplè toujou kontinye mete ti kòmantè paske m renmen sa anpil epi pataje video m yo se konsa pou nou kontinye grandi chanèl lan. Ok guys banm di nou ki kote mwen achte dekorasyon ki nan twalèt lan. Sèvyèt sa yo mwen achte yo nan Macy's Backstage. Mwen renmen yo paske yo blan, mwen toujou renmen itilize sèvyèt blan epi yo gen ti aksan ble ladan yo tou. Tablo sa a mwen achte li nan Home Depot. Li vrèman pa te chè, mwen kwè m te peye 20 dola pou li. Men mwen renmen li paske ou wè ti ble ki nan sèvyèt lan ladan li tou. Rido sa yo, of course, nou deja konnen kòman m fè li, se regular rido. Mwen te konn mete rido sa yo nan salon lakay lan, mwen twouve yo twò kout, kounye a m ap itilize yo nan bathroom nan. Mwen vrèman renmen yo, yo gon bèl ti shimmer, epi m vrèman renmen koulè an. Yo prèske touche atè an, epi yo prèske touche plafon kay lan. Li toujou bon pou enstale rido byen wo, epi fè yo rive jis atè an, paske li fè kay lan oubyen chanm nan parèt pli grandyoz. Sa vle di li fè l parèt trè elegan. Pa bliye mete yon plastik pou benyen andedan, paske rido sa a se pou dekorasyon sèlman li la, li pa sipoze mouye. Mwen achte li nan Home Goods. Gwo bèl vaz sa a, mwen achte l nan Home Goods. Bò fenèt lan mwen mete yon flè ble, paske mwen pa tèlman gen koulè nan rès kay lan, mwen twouve li te yon bon opòtinite pou mwen pou mwen te mete ti flè ble sa. Si ou ta enterese de flè sa, w ap jwenn li nan Michaels. Ti rido sa, mwen achte l nan Walmart. Tablo sa, mwen achte li nan Burlington. Epi tablo sa, mwen te achte l nan Macy's Backstage. Sou countertop lan, bò senk lan, m ap itilize asyèt sa kòm yon kabare. Mwen mete yon ti shampoo, yon ti kondisyonè avèk yon ti pafen. Lè m ale nan otèl, mwen toujou kolekte yo. Se dekwa pou mwen jwenn yo pou mwen mete nan bathroom mwen epi pou guest ka jwenn pou yo sèvi. Kontenè ki fèt an miwa, li gen savon pou lave men, mwen achte l nan Home Goods. Nan bò sa a, mwen mete savon an likid pou moun benyen, sa n rele body wash. Nan kontenè ki fèt an glas lan, li gen krèm ladan li, krèm pou kò. Epi mwen mete yon ti pafen pou gason. Nan lòt bò an, se te pafen pou fi. Mwen achte ti savon piti nan Amazon epi mwen mete yo nan gwo kontenè sa a pou lè moun yo vini, pou fè l fasil pou yo ka jwenn savon pou yo benyen. Lè w al nan otèl yo, ou pa janm wè yo mete gwo savon. Yo toujou mete ti savon piti. Se dekwa kon guest lan fini oubyen guest lan ale, ou ka sèlman jete savon an. Si ou mete gwo savon, then m pa konn sa w pral fè avè li. Ou p ap ka kite l nan twalèt lan paske lòt moun ki vini p ap feel konfòtab benyen avè l ankò. Mwen achte kontenè sa a nan Home Goods. Kabare sa a, mwen achte l nan HomeSense. Nan kabare an, mwen gen yon Alexa. Mwen mete Alexa a la pou moun ki vin lakay mwen, lè yo vle tande mizik, oubyen si yo vle gade lè, oubyen fè meditasyon, whatever sa yo bezwen an, pou m ka fè l pi fasil pou yo. Non sèlman sa tou, kabare a gen plizyè ti kontenè ki kenbe bagay enpòtan pou guest. Nan kontenè sa a, mwen gen koton. Nan lòt sou kote an, mwen gen aplikatè. Pa dèyè an, mwen gen glas sa ki kenbe yon ti balèn ladan li pou bare kòd Alexa a pou l pa parèt twòp. Zanmi mwen yo, kòd elektwonik yo pa bèl. Toujou chèche yon fason pou kache yo, pou yo pa parèt twòp lè ou fè dekorasyon oubyen lè w ranje kay ou. Ou ka wè m gen nan lòt bò an tou, sa vle di li bare nan toulè de bò. Of course, fò toujou mete yon ti balèn ki santi bon pou fè twalèt lan santi bon. Epi ou ka mete ekstra balèn pou kreye anbyans nan twalèt lan. Pou mwen kontinye dekore twalèt lan tankou se yon twalèt ki nan yon otèl, mwen pliye ti sèvyèt sa yo epi mete yo sou counter an. Sou tèt twalèt lan, ban m montre nou sa mwen mete ladan. Mwen te gen ti kabare sa a, mwen t achte l lontan de sla. Mwen pa t tèlman renmen fason l ye an, so mwen deside pou m anbeli li. Ban mwen montre w kòman mwen te anbeli l. Men kòman kabare an te ye okòmansman. Kounye la, mwen pran bèl ti riban sa a, mwen te achte l nan Amazon. Mwen koupe yon ti piti, mwen mete ladan li. Mwen itilize yon gann ki gen glou ladan li ki cho pou mwen ka kole ti riban an nan kabare an. Li vrèman fasil epi li pa pran anpil tan pou fè. Ok, bon m montre nou sa ki nan kabare an. Gen kontenè sa a ke mwen mete ekstra twalèt papye ladan li. Se yon vaz li ye, men m ap itilize l kòm yon kontenè. Nan la, mwen kenbe ekstra shampoo, kondisyonè, ti losyon piti, ti krèm piti moun nan ka mete nan valiz li. Lè w ap dekore yon bathroom pou moun lakay ou, fò w toujou panse kisa moun nan ka bezwen pou ka mete l pou li, sè dekwa pou l pa manke anyen. Mwen met yon ti flè nan kabare an pou li ka parèt bèl. Nou deja konnen mwen renmen spray sa, of course mwen mete yon ladan li, w ap jwenn li nan Amazon. Dèyè nan flè an, mwen kache youn nan ti pake sa yo pou kenbe twalèt lan santi bon. Sa se kontenè mwen mete nan bathroom nan pou mwen kenbe fatra. Bon, m montre nou glas ki nan panno an, mwen achte yo lontan de sla nan TJ Maxx. Yo vrèman pa te chè, 35 dola chak. Limyè an mwen achte l nan Lowe's. Fason twalèt lan fèt lan, li vrèman difisil pou m montre nou tout twalèt la yon sèl kou, men mwen eseye kanmenm pou m montre nou tout sa mwen ka montre nou ansanm. Men ti kapèt lan ki atè an, li pa vrèman yon kapèt pou lè moun ap benyen, men mwen renmen wè l atè. Mwen twouve li vrèman bèl e cute, men lè mwen gen moun ki vin lakay lan k ap fè anpil tan, mwen mete yon lòt kapèt ki ka absòbe plis dlo, ban m montre nou li. M pwofite montre nou de twa bagay mwen gen anba senk lan. Mwen gen toothpaste, ekstra papye twalèt, mouthwash, bwòs dan, jan m di nou an, tout ti bagay ki enpòtan m panse yo ka bezwen. Mwen menm genyen sa an rezèv, se dekwa pou si moun nan fè anpil tan pou l ka jwenn pou l ka mete bwòs dan ni avèk pat lan. Se tout sa mwen te gen pou m te montre nou jodi an. Pa bliye abòne epi peze ti klòch lan pou yo ka fè w konnen chak lè mwen mete yon nouvo videyo. Si ou te renmen l silteplè peze pous anlè an epi pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi oubyen nan social media paj ou. Mwen te trè kontan pou m te ka la avè w yon lòt fwa ankò. Se te zanmi w Dalou. Mwen renmen w. Mwah! Bye bye!